Life la, voye yon ti ekriti pou mwen senpleman. Darline, voye yon ti kè pou mwen senpleman, Darline. M gen twòp moun nan demann nan, Darline. Ou mèt voye ti kè pou mwen. Epi pou m mete w anlè pou m gaye kaka isi avèk moun Okay. N ap pale kaka, n ap pale chawony. Tapote live la. Ann tapote live la. Ann tapote, ann tapote, ann tapote. Ann tapote live la, silvouplè. Ann tapote, ann tapote live la. Ann tapote live la. Pandan ke m ap tann dam lan, tonnè kraze m. Ok cheri, men Darline. Ok Darline cheri, voye demann, ou mèt voye demann Darline. M poko ka wè w nan demann la, m poko ka wè w nan demann la Darline. Voye de, voun, voun. Talè m poko wè Darline, Darline, ok. Ay. Ok, Darline moute. Darline moute. Nan mwen ap leve, leve m nan gè. Darline! M ap pale de nèg Okay, pale de moun Okay pou mwen silvouplè. Di m, men ki mizè w pase avèk yon nèg Okay nan vi w? Oh, bon mezanmi, toutan m sou TikTok m ap pale de sa m ap pran la. But, bon m ba w, nèg la, bon m ba w. Wè nèg moun Okay, ni fanm yo, ni gason yo, se yon pakèt moun sanwont yo ye. Lè w wè m moute pou m ap pale de yo, yo menm yo menm ankò, yo mute mwen. Yo mute mwen sou live yo pou m pa pale. Mwen pale, pale, ouvè kò w. Pa gen moun ki ka mute ou la cheri. E m ap rele lòt moun toujou wi. M ap rele lòt dam nan toujou. Ou vin avini nèg Okay, bann visye, bann grangou. Tande, aktyèlman la, sa k vle tande, tande. Aktyèlman la, mwen menm, mwen rankontre a mari m an 2014. Ann tapote live la mwen. 2013. 2013, mwen isi, depi m timoun, m te ka di w, men afè bagay pou m te di m te janm pran nèg, ap bay nèg papye, se youn nan bagay m te di m p ap janm fè paske mwen wè kisa gason, laplipa de yo, e mwen menm mwen te date a yon nèg Okay deja, se sa fè m te di mwen menm, mwen pa gen dwa janm date ayisyen, oubyen ayisyen ki bezwen papye, right? But misye, lè m rankontre a misye, misye si tèlman te kole nan kò m. Ann tapote live la mes amours, tapote pataje. E tankou kòmsi li te wè m se yon target, paske li wè m vin isi, m pa gen pil zanmi, m pa gen moun, e toutan li di, oh, w ap madanm mwen kanmenm, w ap madanm mwen kanmenm, w ap madanm mwen kanmenm. E mwen menm m te si tèlman konn desann li, m di, ah monchè, ou pa menm ka pale anglè menm, se mwen ki pral mennen w lekòl, se mwen ki pou fè tout bagay. M ap pase l nan jwèt konsa. Men misye kenbe la, kenbe la, ok. M pa konn sa k te pase, mwen sou 3 mwa nèg la mande m marye. Èske n ap tande byen, nèg Okay wi. Wi, sou 3 mwa, 3 mwa l mande m marye. Èske m te konn stati l? Non. M pa t konn stati l, se lè mwen fin di a, paske lè sa li pran m te moun legliz, m pa t nan fè bagay nan. Ann tapote, ann tapote, ann tapote. Ansanm avèk yon moun pou m pa marye, pou m pa nan bagay, al nan bagay kouche ansanm avèk li, li di oh li menm tou, se moun legliz li ye, li pa ka fè sa. Oh nou gen dwa pase ak civil nou. Talè, Darline, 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 talè, talè, pale, pa twò vit, pa twò vit. Èske nou tande byen? Yo vin sou pòz, yo vin pran pòz yo, se moun legliz yo ye. Moun legliz, yeah. Epi yo sou pran pòz yo se moun legliz yo ye, yo pa ka nan peche, yo pa ka nan sesi lòt bò. E poutan, yo pyeje moun. Nèg okay pa bon moun menm. Ann pataje lè nou tapote. Malfektè, malfektè, malfektè. So kounya lè li kraze m, m ap mete nou nan lari. Ann tapote, y ap ripote live la. Nèg okay ap ripote live la, ann ale. Yeah, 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 yo mechan, yo mechan anpil. M pa di w Y ap ripote live la, ann ale. Ann tapote, voye ti kè pou mwen. Fanatik mwen yo, ann ale. So kounya la, lè mwen wè sa vrèman vre, m wè li pran pòz vini, oh ba moun legliz li bagay sa, ok. On jou m sot legliz, m di Bondye, bon ok, bon kounya la m ta renmen gon moun nan vi m. Epi m asepte tande misye. Nou vini, nou pase ak sivil lan. Epi, mezanmi, nou pa mande m koze. Nèg la vin lakay mwen a on ti malèt ki gen 3 pè djin, 2 pè soulye pou l soti avèk kèlke chemiz, san anyen ankò. San anyen. Ok? San anyen. M vin tounen madan gason, al shopping ansanm avèk li, al achte rad pou li, vini jwenn mwen lakay la, m ap viv pou kont mwen, kòm jèn fi, nèg la vini lakay mwen vin jwenn mwen. Tapote ann pataje, voye ti kè mwen silvouplè. Ok. Make ti kè wouj anlè mwen, voye ti kè, make good live pou mwen. Good live, good live, good live. Fanatik mwen, moun fanatik live la. Lanland cheri. Fanatik live la, voye, voye, voye ti kè mwen. Good live. Yeah, y ap ripote w menm, y ap ripote w menm. Yeah, m konnen sa, mwen. Depi m moute sou live, m ap pale de moun Okay. Moun Okay, yo ale, yo, yeah, y al nan DM mwen, benyen mapoukou. Anyway, so kounya la, lè mesye a vin jwenn mwen, Mwen menm ki se yon moun, se paske m t ap travay pou bòd edikasyon, se nan lekòl m t ap travay, mwen wè ke mwen chita ansanm avèk li, moutre l anglè, mwen chita ansanm avèk li, mwen menm chita! Sa moun yo te mèt te joure m mawozo, mwen al mennen l al pran, m peye 800 dola pou l al pran klas sekirite a fe a. Mwen chita nan klas la, mwen kite travay mwen. Mwen vin chita nan klas la poutèt pou m ka ede l tradui anglè, pou m ka tradui pou li. Lè m rive nan klas la, moun yo sitèlman di yo pa wè bagay konsa, yo kanpe, mete m kanpe pou yo bat bravo pou mwen. Ok? Mwen fè tout bagay sa yo pou mesye an, paske mwen panse ke se yon moun ki te bezwen viv. Men mezanmi, si tèlman nèg sa te konn ban m pawòl, menm zanmi m yo di twouve ke sa pa t nòmal. Paske yo konnen m se yon moun ki pa fasil pou moun det mwen konsa, yo wè jan misye antre nan vi m. M pa fasil menm. M pa fasil. Darline, tande cheri. Èske nou tande byen? E pa pawòl mwen m t ap envante. E m gen lòt toujou gon lòt, gon talè dam te di nou konsa, yo bay nèg okay nan masisi a, m t ap bay pawòl la la tou. Sa son lòt ankò. Yeah, sa son lòt ankò. Yeah. Ann ale, ou mèt fin pale Darline. M pral rele lòt dam nan tou. M mete moun nan lari, bon vòlò. Yeah, so kounya la, lè m fin fè tout bagay sa pou mesye an, m chita nan klas la ansanm avè l. Nèg sa, Mezanmi sim ta poupou m pa gen tichu lap pran men lap di cheri ou pa bezwen wòw banm siyel pou ou lap siye dèyèm ak la men non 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 se pa jwèt non se pou yon bagay li pa fè deja se pou yon bagay li pa fè deja on lè m malad non nèg bòl la yeah tande wi nèg bòl la Gon lè m te malad epi m ap vomi m pa gentan kouri m al nan twalèt li pran men li pare ranmase vomi an wi. M sezi, m sezi m tonbe kriye m di m sorry, m sorry, m sorry. M di sorry, li di non cheri non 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 cheri ou pa ka sorry poutèt sa son moun malad ou pa ka sorry ou pa ka sorry. Mezanmi, so kounya la lè m wè sa m di ah misye bezwen viv, m di misye anvi viv. Make good life mwen. Ou konprann? M di misye anvi viv, m di monchè son moun ka viv ansanm avèk li, men m toujou di misye mwen poko janm damou nan vi m. Mwen di misye mwen pa yon moun ki janm damou nan vi m, men se selon jan moun nan pral trete m ki pral fè m damou, paske m son moun ki vrèman, tèt mwen strong, m pa tonbe pou nenpòt tenten. M di misye, lè l vini nan vi m ok, li son moun ki yon ti jan, epi yo jalou de sa moun genyen. Yo jalou de sa moun genyen anpil. Ok? Yeah. Li toujou vle konpare l avèk lòt zanmi l yo ki gentan ap fè pwogrè depi lontan. M di misye listen, mwen menm mwen isi lontan, mwen gen fanmi m se mwen k t ap okipe tout fanmi m yo prèske 18, mwen pa gen anyen m pral kouri lè sa, m pa gen machin, Se pa paske m pa t vle, se mwen ki pa t vle achte machin, mete bil machin sou kont mwen. M di misye listen, m pap fè, ah li menm li kole, li kole. Nou fin marye. Mezanmi, depi lè m fin marye a, nèg la gon giyon k tonbe sou mwen. Ok? Imajine w, m t ap okipe 18 moun Ayiti, m te kay m pou kont mwen, m ap peye tout bagay mwen pou kont mwen, m pa janm yon jou rate menm bil telefòn mwen. Mwen vin ansent pou mesye an. Ou konnen m fin ansent pou mesye a, mwen tounen, mwen homeless? Woy. Mwen homeless an yon timoun nan vant mwen. M pa wè Levarie. Pataje live la tapote. Levarie voye demann m pa wè Levarie. Mezanmi, non, e pa meni non, se pa, e pa bagay, e pa bagay jwèt non. Mesye an vin vini yon vye fòs sou li. Vye fòs sou li. Epi kounya la m vin, e paske kay mwen te ye a, Lè misye vin nan kay la, yo moute l sou mwen. Yo di m konsa ke paske gon lòt moun ki vin nan kay la, yo moute kay la. Kounya la, epi lè yo fin moute kay la, men mesye anndan an te renmen m, m pa t janm te okipe li. Li a mesye an di konsa ke li pa ka nan figi m nan la, tout sa l fè pou l te genyen mwen, m pa li pa gen, epi pou m mennen yon kokorat soti Ayiti, epi kounya vin nan kay la. Mesye an fè leta vin kraze mi kay la sou mwen pandan m ansent on timoun. Kounya m vin homeless pou nenpòt 8 mwa. M pa demann Se devan, se devan kabann moun. Li pa bon m aksè m rele w. Wi. Yes, ou mèt pale. Yeah. Ou mèt pale. Yeah, se devan. Timoun ann tapote, ann tapote. Ou la Darline, m pa tande w Darline. Mwen si M pa tande w non Darline. Long m ap. Darline, nou pa tande w byen. Paske kote la pa gen sèvis. Ou tande mwen? Yes, ou mèt pale kounye a, ou klè la. W ap byen pase. W ap byen pase pou mwen menm. Ann ale. Yeah, yeah, yeah. So, yeah. So kounye a la, lè mis, mwen vin homeless, so kounye a si, si se pa t pou yon zanmi m, mwen pa t ap gen okenn kote, timoun nan m pa konn se nan chèltè pou m ta al lage kò m. Kounye a, pandan se tan ke misye gen fanmi isi ki rete nan Queens. ki gen kay, ki pa menm ka ouvè pòt yo pou mwen menm mwen rete avèk ti bebe a k fèt la. Tande mo sa wi, misye gen fanmi l ki Queens, ke li ki gen kay, e mwen menm yo konnen ke m pa gen kote m rete, se akoz de misye, yo pa ouvè pòt ban mwen pou m rete a timoun nan. Men, kenbe sa yon kote paske li pral itilize l, m pral itilize l pita. So kounya la, epi, lè m fin fè timoun nan, mwen asepte pase mizè a mesye an. Mesye an, li te gen pwoblèm kounya, se apre sa mesye an, m ap konnen mesye an pa gen papye. Tipo. Dori talè. Ok. Mwen pale, ou mèt pale. Yeah, se apre sa m ap vin konnen mesye an, kounya lè m fin ansent lan, pandan m ansent lan, se lè sa m ap konnen ke mesye an se sou viza l antre isi, viza l pral ekspire, ok? Se sou viza l antre isi, viza l pral ekspire, kounya li di konsa, ah, cheri, li di, ah, eben cheri, cheri, genlè m pral rete Ayiti, m pral retounen Ayiti, w ap fè moute desann. M di, oh, m ansent yon timoun, kounya w pral di m pral moute Ayiti. M di, poukisa w pa t di m ou pa t gen papye? Li di m, non, se sou viza l te antre, se sou viza. Ou konprann sa m ap di la? Mwen di, oh. Kounya la, m ap pale a zanmi m yo, m di zanmi m nan kisa m tonbe la, men nèg la di m se e sou viza l antre. Ok? So kounya la m pa gen pwoblèm, mwen di ok, you know what, m pral fè, m pral fil papye. Mwen voye bagay sa ale a lajan pa m. Lajan pa m, pa gon fanmi l ki ede m. Mezanmi, pa gon fanmi l ki ede m. Lajan pa m, mwen voye tout papye yo ale. Premye voye papye ale, tout bagay fèt. Mande misye èske l marye, sou ki stati l antre isi, li pa marye Ayiti. Good, pa gen pwoblèm. Lè pou l resevwa green card li, deny. Yo deny misye. Lè yo deny misye, imajine w m gentan depanse mil konbyen dola voye papye. Yo fè 2 zan, yo tou fèmen case li an paske yo di ke misye antre sou fo, se sou fo bagay. M pa konn kijan l te vini, misye bagay. Kounye a, yo kanpe pwosès la. M depanse yon premye kòb. Yo fè 2 zan n ap pase mizè. Sa pase mizè, pase mizè. So kounye a la, mwen refil aplikasyon pou li ankò. Voye yon dezyèm kòb. Yo deny misye. Lè yo deny misye, kounye a la, tèt mwen vin cho. M oblije ap tcheke, m al tcheke avoka. Lè m al tcheke avoka, avoka fè konnen ke yo voye case misye nan chanm nwa. Yon bagay ki rele chanm nwa. So, fò n peye avoka. Li pa ladan menm. Ann ale. Wi. Yo voye l nan chanm nwa. Yeah, yo voye, a vle di papye l yo bagay. Kounye a la, avoka di, li pa vle refil aplikasyon ankò. Kounye a la, nou fè nenpòt 2 zan ankò pou n ap moute desann, pou n ap peye avoka, pou l ale tire papye a nan chanm nwa. Yo vin reaktive aplikasyon an ankò. Sa fè 2 fwa, kounye a twazyèm fwa, pitit, nou depanse lajan, nou depanse lajan. Kounye a, misye vin ap fini, li pa ka jwenn travay. Li t ap travay nan èpòt lan, yo kanpe l. Mezanmi, m al bese devan avoka. Misye san papye, wi. M mande avoka, m di avoka, please ede m, fè misye jwenn yon djòb. M konnen ke ou gen, ou konn moun, se yon jwif li ye. M di, please ede m. M pa bezwen ale nan detail sa m fè pou misye jwenn djòb la. Avoka a fè l jwenn djòb la. Djòb la kòmanse l a 21 dola, yon moun ki pa gen papye. Lè l rive anndan djòb la, lè l pral touche, y ap mande l sosyal sekirite l, y ap mande l bagay li. Ou konnen menm sosyal sekirite tanporè yo ba ou an, se menm li menm ki vin pèmanan demen si Dye ve. Men, depi yo antre l, l ap make l pa aktif. So kounye a la, papye bagay li, tout bagay li pèmanan, ki sa sa pou yo te ba li, tout se tanporè yo te ye. Kounye a la, mesye an jwenn djòb la gras a mwen. Monchè, m pa prale nan tout detèl ankò, m ap koupe paske istwa lavi mwen, si m ta pran m ap eksplike li. So mesye an kounye a la vin ap travay. Kounye a la, nèg sa te konn di m, Jezi cheri, se fanm mizè m ou ye. E sa k fè medam k ap tande m yo pa asepte gason ap vin rele nou fanm mizè. On sèl fason ou fanm mizè pou yo se lè w ap pase mizè ansanm avèk yo. Men kou w wè ke ou fin pase mizè ansanm avèk yo, yo fin travèse pon an, yo pa sonje mo yo te konn di w yo. Yo pa sonje, mezanmi m ap pale istwa lavi m. Yo pa sonje mo yo konn di w yo. So sa vle di ke, so sa vle di ke, nou tande mwen? Yes, ou mèt pale, ou mèt pale. Yeah, so sa vle di ke, lè yon moun ap di w tout bagay sa. So kounye a la, epi, mwen vin rete konsa, m di, you know what, m pa gen pwoblèm ansanm avèk li. N ap viv. N ap viv. Ebyen, yo vin ba l papye an. Men, imajine w, lè m marye ansanm avè l, se mwen ki te achte bag yo. Mwen ki te achte rad. Lè m fin achte bagay sa yo ba li, kounye a, lè l vin gen green card li. Se tande m tande l ap prepare kay manman l. Li pa di m non. Se tande m tande. L ap prepare kay manman l. Nèg sa rechanje tout baryè, tout bagay klotire kay manman an full baryè. Refè, li refè tout bagay kòman yo di, sòl kay la, remete twalèt anndan, sou mwen la. Premye genyen l genyen green card la aprè 3 atanp lan. Se sa l fè. Paske pou l achte yon bag pou l di cheri, men pou tout mizè w pase yo, men. Fanmi l sèlman rele m, lè nou te nan pwoblèm yo, pou y ap di, oh, pitit fi m, mèsi, pran pasyans avè l, pran pasyans. Tapote, tapote live la, pataje. Pa gon fanmi l ki rele m ki di m mèsi pou mizè m pase yo. Yo manke depòte m. Dezyèm fwa yo manke depòte m. Ebyen misye antre isi sou stati marye, ke l marye Ayiti. Èske n tande byen? Ouvè zòrèy nou. Manke mete m nan pwoblèm nan New York City. L antre isi sou stati pandan se tan ke m ansanm avè l li pa janm di m anyen. Pou jiska prezan li pa janm di kisa w konnen. Se yon lòt fanm li te itilize. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, m ap fin di sa. Si sa w konnen, se yon lòt fanm li te itilize pou fanm nan peye pou l antre isi sou viza a. Ok? Se yon lòt fanm li te itilize pou fanm nan te peye pou li pou l antre isi sou viza. So, sa vle di ke kounye a, lè l panse l pral manje lajan fanm nan, li pral bay fanm nan, fanm nan fout li deyò nan New York. Tout bagay sa yo pou jis kounye a, se zanmi l yo k ap konfime m bagay sa yo, l pa m di m. M gen 11 an ansanm avè l. Èske n tande? Ok, mèsi Darline. Ok, yon minit. Darline, Tori. M salye tout moun. E, nèg bòl lan, ou wè m te rete m tande l, mwen pa dekoupe l, mwen pa fè maledve, w ap fè yon bèl live, m tande istwa. But m swete ke li ret tande istwa, sa m ap di an, se pa istwa pa m, sa m ap di an. Premyeman, madam, m wè w gen yon langaj, ou genlè gen ti tan isi. But men, nou menm, nou se Ayisyen ki toujou bezwen moun ba nou kout men, men m pa konn konbyen tan w gen isi. Dezyèmman tou, fanm ou pa dwe w isi. Depi lemondèmond, depi lè mwen avè w potko vin isi, yo te konn toujou di l. Moun ki dwe w isi se travay ou, se manman w, pa menm papa menm. Frè a sè pa dwe w. Ou menm ou pa t gen fanmi tou k pou te ede w a mesye an, e sèl mesye a ki te gen fanmi, malgre w t ap ede l avèk timoun nan. Kote fanmi pa w te ye? Timoun nan lesan apèl lesan. Ou pa di sa se yon premye erè w fè. Ou te gen fanmi w tou epi yo te ede w a timoun nan, men yo pa ta ede w a misye. E dezyèmman tou, fanmi misye pa dwe w anyen pou l ede w nan papye, nan manje, nan bwè, nan timoun, paske yo pa t voye nèg la al ranmase w, yo pa t voye w ranmase nèg la. Ou granmoun, ou fè chwa w, w ap met grenn nan mouda w, jan w di w pase mizè a m dakò avè w, te kote pase mizè w fini. E dezyèmman tou, nou gen yon pwoblèm lakay nou kòm jenn fanm. Nou gon wèm lakay nou. Nèg ki fout nou full manti an, nèg ki fout nou full manti an se li nou renmen, se li nou damou, epi nèg ki renmen nou an, nèg kap pale avè nou a verite an nou wèl twò fasil, nou pa vlel. E twazyèm bagay nou gen lakay nou ankò, nap pase mizè a nèg, nou pa janm di ki defo nou, nou pa janm di kisal fè, men kan nèg la volel ale l gen zèl ki se green kat lan oswa ki se paspò a, li voyel ale, nèg sa se pi engra, pi chyen. Men nou toujou pafè nan tout istwa yo. Nou toujou pafè men istwa pa nèg la nou bay li 100 pou 100 jan li te pase a men nou pa janm di pandan nou tap pase mizè an tou kisa nou tap di nèg la tou ki repwòch tou swa ki modèl de vi tou nèg sa tap pase anba men nou. Nou pa pafè menm jan gason ayisyen m konnen se mouch avè anpil ladan yo ye yo pa bezwen ba yo gate lan tou nou pa pafè. Konbyen tan ou te gentan rankontre yon nèg pou gentan pat gen papye pou gentan sesi ou gentan ouvè ou fon timoun men ou pa bay tèt ou tò la tou m pa di ou pat fè timoun non men ou pa bay tèt ou tò yon nèg baw tout manti sa ou konnen l e lè ou vin fè timoun konnen l pa gen papye li jwe w premyeman li di w konsa oh map tounen ayiti ansi ou pa wè jwe l tap jwe w epi kounya ou vin konnen se sou viza fiyansaj li antre lòt fanm nan l paka jwe l epi fanm nan fout li deyò epi ou menm li vin jwe w ba l papye. Ou pa janm di si se anfas matlòt ou te pran l. Ou pa janm di si e nan batay. Ou vin konnen se sou viza fiyanse l antre. Lòt fanm nan pi e pi di pase w. Kounye a w pa t ka ba l vag. Jis kilè w vin konnen sou viza fiyanse l antre? Kanpe la Tori, ban m klarifye 3 bagay ou di la, se pa sa m te di. Premyeman, First of all, premyeman, lè m di w m rankontre ansanm avè l lan, m pa t rankontre l avèk fanm, m pa t pran l nan men fanm, se kay matant li l te ye. Tande, lè m te bay istwa, mwen di w se pandan mwen fin ansanm avè l la m ap konnen. Ok? Se pandan mwen fin ansanm avè l lan, m ap konnen. Wait, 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 Tori. Tori, ou se yon moun m moute live ansanm avè w, m pa, mwen menm, si m te konnen ou menm, m t ap desann paske m konnen w jan m konn tande jan w ap desann moun. Tande, Berry. I know, paske mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen w kòm yon moun. Tori, tande, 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 non, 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 ban m fin klarifye sa w di yo paske ou pale w fè konnen ke se anfas matlòt mwen. Mwen pa t pran l avèk yon nan men yon fi. Sa se youn. Dezyèmman, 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 mwen marye avè l. Dezyèmman, Tori, dezyèmman, mwen marye avè l avan m gen timoun nan. Twazyèmman, lè li vin di m sa, se aprè m fin marye avè l pandan m ansent lan. Si w t ap tande, w ap tande m di se aprè m ansent. Tande, pou e ou menm ki pran mo pa m yo, kòmsi lè m di w anfas yon fanm ou pran l lan, kòmsi ou te al nan diskisyon, m pa di w te al nan diskisyon ak yon fanm. Ou pran se yon fanm ki mennen l isi. Men anfas yon fanm. Men tande, cheri fò w tande pou w konprann. Tande, men fò, ok, ou p ap renmen mo a paske m di pa nan avantaj ou. Tande, se yon fanm ki mennen l isi l jwe fanm nan. Fanm nan wè misye se yon tenten. Men tande sorry, men Tori ou di konsa ke, Tori tande, men ou di tande sa, tande pawòl ou cheri. M pa di w sa w di, pa sa w di non. Men tande sa w di, ou di mwen pran l nan men yon fanm se anfas mwen se batay. Kòman w fè konnen se ou di sa? Tande, tande, ou fè yon pakèt pakou a nèg lan. Ou pa janm konn kòman l vin isi. Paske w te bezwen yon gason. Ou te bezwen. Mezanmi, se pa sa mezanmi. Mezanmi fò n konnen ke nou bay manti. Nou bay manti, nou bay manti. Men Tori, tande, Tori, Tori, ou gen pitit fi. Tori, ou gen pitit fi, ou non, tande sa m ap di w la. M ap kite w pale, m ap kite w pale, m ap kite w pale. Ou gen pitit fi. Si w te konnen ke gason, lè gason bezwen bagay. Men pwoblèm nou gen. Ou di mwen gen pitit fi. Kisa pitit fi pa m nan vin fè nan istwa? Banm fin Mwen pral di w, sa k fè m di w sa, sa k fè m di w sa, sa k fè m di w, non, sa k fè m di w pitit fi w lan. Ou vini kite m fin bay opinyon pa m. M ap bay opinyon m nan di sa pa vle di se yon verite m ap bay. Ok m tande w, m te byen tande w. Se ou menm k ap pran mo yo kòmsi mwen di mo yo sanble, mo yo pa sanble avè w. Ok, ou pran yon nèg ki vin sou yon viza fiyanse, e sa m di. Ok, se yon fanm ki mennen l. Sa vle di ke ou vin nan yon batay, kote ke w ap batay pou bay nèg sa rezistans pandan nèg la te vin sou yon viza V. Men sa m di kòm se yon fason fanm nan, se yon fanm ki mennen l isi. Èske m te di nan men yon fanm ou pran l? Se mo yo nou, lè nou pa konprann yo, nou panse se avè nou moun pale dirèk. Sa vle di ou vin nan yon batay kounye a, fò nèg sa ou batay, ou ba l papye pou retire dosye, premye dosye an, pou antre dosye pa w batay. Ou pa te sa w di ou pase mizè nan afè papye l. On premye fwa case deny li pa di w anyen, on dezyèm fwa case deny. Poukisa w pa t tcheke background nèg sa a? Yo toujou di nou souvan lè nou rankontre avèk on vakabon nan lari an, pran ID l, fè foto ID l, epi al peye on 5, 10 dola, verifye, epi y ap voye tout bagay yo ba nou. Se pa on move bagay nou fè non. Ok, mwen e sa fè m di w m wè langaj ou gen ti tan, ou gen ti tan isi an, sa vle di ke mwen konprann. Ou kite nèg la jwe w menm jan l te jwe premye fi, paske ou k di l premye fi an pa t on moun ki te fasil, kounye a li menm li vin jwe w, ou gen ou marye avè l, ou fè on timoun, 2 case deny nan men w, ou poko janm konnen sa k fè yo deny, menm avoka a pa di w sa tou. Avoka tèt anba tou nan case lan. Paske mwen menm istwa ap bay lan la mwen te gen on zanmi m, m p ap site non l, ki te renmen avèk on afriken. L al bay afriken an rezidans, afriken an pa ba l rezidans la, rezidans te marye pou papye deja, yo, fi an pa t ba l papye, afriken an pa t bay rès kòb la. Sorry si m di sa konsa. Depi sou lè yo pran avoka met sou dosye an, avoka di fi an pa kontinye kes la paske misye te marye deja. Sa te vin fè ke relasyon an kraze. Sa m di w, ou pran premye, ou pa t janm konnen, avoka pa t janm di w tou ki rezon ki fè yo deny kes lan. Anben avoka sa li pa on pwofesyonèl depase, paske l ap konn tout rezon an. L ap konn tout rezon. Si misye pou bat fanm, si misye se pou vòlè, si misye pou dekolaj, si misye paske l ap gen tout rezon an nan men l. E la m ye avè w chouchou. Se pa di m di w al gouman on fanm ou pran l. Depi sou premye case deny lan, avoka sipoze di w, misye te marye deja, misye antre sou on viza V, misye antre sou dekolaj, misye antre sou tèl tèl fo papye, se sa k fè yo pa ba li l, yo te mete l nan lis nwa. Depi yo mete w nan lis nwa, y ap ap kache w, y ap di w sa. Kounya la, tande twazyèm pwen ou di. Ou di m al ouvè kò m pou m pran pitit nan men mesye an. Ou di m konsa ke si se mwen ki al pran mesye an avèk tout bagay. Ban m ba nou pwoblèm nou gen nou menm Ayisyen. Pwoblèm nou gen nou menm gason Ayisyen. Lè nou antre nan vi yon fi, fi an deja chita deja, fi a gen afè l. Sonje lè nou bezwen bagay la, nou mete nou piti, ou di ou pa konn ki defo m genyen. Si ke ou pran yon fanm, ou premye vini ou vini, kit li fi, kit li gason, m p ap pale yon sèl bon. Kit ou parèt moun nan gen defo. Si se pa visye, nou visye. Moun nan gon defo, pa kontinye pou pran papye a nan men moun nan. W ap di la, pa dèyè papye a l te vini, w ap di la. Ok, non, non, ou menm, epa w gentan fè konnen ke w pa konn ki defo m genyen. Non, Si m gon defo, ou vin lakay mwen, paske bon, si m di sa, Ban m wè sa k fè m di a, rezon an, nou toujou monte, tann mwen, tann mwen love, tann mwen. Tout sa, tande, m ranmase moun nan nan tout sa bagay. Tande, tande, li konn sa l bezwen an. Tande, mwen, ou mande m konsa, ou di m kot fanmi m te ye, kot fanmi m te ye. Èske w mande m kisa, kijan, bagay sa yo. Sa ke mwen di w ke mwen rezime. Tande, I know, no my love sorry, e konsa m pale, m pale, m pale, m pale. Wa di rès la, m pa ka mande w pou tout fanmi w, fanmi w pa toujou nan istwa. Non, m pa ka, m pa ka, m pa ka, tande, m pa ka chita di w tout detay. Men bon ba w, bon ba w, si ke mwen menm m ansanm avèk yon moun vin marye a moun nan, mwen menm mwen isi lontan, mwen di w m ap okipe 17, 17, 18 moun Ayiti. So sa vle di ke fanmi m Ayiti. Therefore, fanmi mwen gen isi. Depi lè w fin marye, se koupe kontak 17 moun sa okipe mari w fini. Anben, mwen rezon. Wè, anben, tande, anben, se sa m ap di w. Ou menm ankò, w ap, ou menm ankò, w ap met pawòl la pou mwen. Egzakteman, si m ansanm avèk yon moun, mwen vin renmen moun, mwen vin ansanm avèk moun nan, m wè moun nan ap trete m nan yon fason ke ki pral fè m ankadre, ok, m gon moun nan vi m. M pa t gen, m pa t dezespere pou gason. M pa dezespere, pou jis kounye a m ap pale avè w la. Tout aksyon sa w fè la, wi. Anben, anben, ban m Tori. Pou jis kounye a m ap pale avè w la, se mwen menm ki mande l marye, divòs. Le li k pa vle ban m divòs. Ok? Pou jis m ap pale avè w la aktyèlman la. Mwen nan kay ansanm avè l. Ou konn rezon ki fè l pa vle ba w divòs lan? Paske l konnen tout bagay ka tonbe nan de li pa vle ba w divòs. Se pa kè ki mele l. Bon, li jwenn yon egare, li manipile l, se egare a pa ba l. Anben, ok, se pwoblèm sa nou genyen lè nou panse nou jwenn yon egare. Tande, cheri, ou wè Amerika sa, ou wè Amerika sa, ban m ba w. Ou wè mwen menm? Mwen menm mwen jwenn ou la. M pral ba w, ou wè m, tande, tande. Ou pa ka montre m Amerika, m gen 20 konbyen Amerika. Nou menm gason ayisyen ki panse nou entelijan. Cheri, pa fache pou afè w. Paske se M pa fache, baby, m pa fache. Men sèlman mwen di w se yon moun tande jan w ap pale, m sonje jan w ap denigre moun sou nèt la. E pa premye fwa m moute sou la. Menm nan otèl, m pral, tande, cheri, ban m yon minit. Menm nan otèl m pral a yon fi, pandan w al lave bouboun ou, m fè foto ID w. E paske w timoun non, paske aprè si m ap rete avè w fò m konnen ke ki dosye w gen sou do w. Paske ID an m ka pran l m peye yon 20, 25 dola online m gade ki tip de fanm ou ye, ki krim ou gen sou do w. Paske majorite nan nou fanm America, fanm ki la lontan yo, yo fè ti erè sa. Sa se yon ti erè but mwen, mwen di l pou anpil nan nou, gason, gason ap fè l wi men gason ap jwe w. Jan w wè nèg sa jwe w lan l ap fè l men mwen menm si m bezwen w m sot nan otèl la m wè w dous, m wè w anfòm, m wè w gen bagay nan tèt ou nan men w, m ap fè foto ID w. M al chèche konn ki moun e pou m ret avè w. Paske de nos jours, ou gen dwa avèk yon kriminèl ou pa konnen, ou gen dwa avèk yon moun ki pa menm ka ede w ba w papye ou pa konnen, ou gen dwa yon moun tou se nan wèlfè l ye. Li p ap di w men sou background nan ap ede w fè rechèch plis pou konn a ki tip de modèl moun ou ye. Menm leta, bon lè m di leta, menm moun k ap bay bon konsèy di w sa. Ok? E sa fè m di ti mesye ki antre nan Biden, nan Chili, Brezil yo, lè nou avèk yon fanm, tcheke background li pou n konn a ki modèl moun nou ye an. Ok so sa vle di m konprann nèg la pran nou pou egare nèg la pran w pou egare li jwe w ou pase kot ti mizè w vre men ou rekòlte ou fon timoun cheri ou pa bezwen regrèt e sèl divòs lan ou pa bagay. Tande pou jiska prezan tande tande Tory men pwoblèm gen ansanm avè w lè w renmen pale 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 sometimes fò w tande mwen pa janm di mwen regrèt mwen fè yon erè a yon nèg okay ke mwen menm mwen pap fèl e m pa vle yon sè m fèl, mwen pa vle yon moun mwen konnen fèl paske so far, so far depi se fi mwen rankontre ki marye a nèg okay, yo pa janm gen bon rezilta nan men nèg okay. Se ou menm ki di, gen bon nèg okay, sa se ou menm ki di cheri, e pa tout ki pa bon. Nèg okay ki genyen an, bon bon, konn kijan yo, yo visye. Yo depi fi an bezwen pran yo mete rad nès sou yo. Cheri, pa paske w te bon nèg okay. Cheri, m pap dakò avè w. Ou pa ka ap di m non. Tande, non, non, pa fè sa. Mwen gen yon zanmi, mwen gen yon zanmi l, nèg bò l la, mwen gen yon zanmi l ki renmen avèk yon dam. Dam nan, yon etchetche l ye. Poutèt dam nan mete inifòm, tout jounen w tande misye ap di, madan entèl se nès, wi. Madan entèl se nès. M di, oh, kòman fè l nès la? W ap tande, m ap pale a dam nan chak jou, wi. Dam nan di m se bagay la l ye, se etchetche l ye, l ap fè prive. Oh, tout jounen se nès. Kounye a l ap di, monchè, ou pa konn madan entèl se nès. Kounye a m vin ap fè cheve dam nan. Dam nan di, kibò sa? On jou devan m, dam nan derespekte zanmi l lan. Mande zanmi l on 300 dola l te bay zanmi an, di, fout mwen lajan m. M di kounye a la poutèt on inifòm blan li met sou li, lòt la panse se nès li ye. Epi pa m nan kanpe nan figi m, li fè m konnen ke se malerèz sal mwen ye. Ok malerèz sal apre mwen menm fin leve l atè a so sa vle di ke nèg okay nou engra nou engra nou mòde men kap ba nou manje mwen menm mwen pa regrèt paske m te fè yon timoun ansanm avèl but mwen menm jamè mwen pa vle yon sèm yon fanmi m tonbe anba yo si gen bon gason m pa konnen petèt kote m pran pa m nan se pa menm kote a lòt yo soti. Mwen menm m pap lapide tout gason okay. Mwen menm sa m konnen m rankontre a, sa m konnen moun mwen ki rankontre a, yo pa janm ba gen bon nouvèl. Tori. Ok? Pa mèt de frè m, Tori. Menm ou menm, menm ou menm bòl la, ou wè sa k te pase zanmi w, moun ou t al pran, li te eksplike w istwa. E pa yon sèl moun k ap pran pale. Gon nèg Okala yo pran nan masisi la. Wi, yo chaje zanmi, yo tripotay. Nan pwen yo tripotay konsa. Gon nèg Okala yo fèk pran nan masisi la nan Boston. Yo la. Madanm misye al dekouvri misye nan masisi. Li pap bay kòb, lap matirize fi a. Jan wè lap demigre, lap demigre Darline la. Se dam sa m vin pran, m vin mennen Orlando avan yè la. Dam sa yo pran misye nan masisi. Tori se nèg okay li ye genlè sa fè Tori e nèg okay li ye. Nèg okay ou ye frèm. Nèg okay. Nèg okay ou ye. Ok. Tori, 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 Tori si ou mute, ke m pran lòt moun tou. Darline. E ou mèt ale, ou konnen m pap kenbe w twòp. Mwen la, mwen la, non kite m la, kite m la. Kite w la, anben ok, m ap pran moun. Ann ale. Ann ale, ann ale, m ap pran yon premye fanm. Depi w moun, depi w moute, ou pa follow, pa janm ap mete w atè. Bonswa. Bonswa, depi w moun ou pa moute, ou pa follow paj mwen, m ap mete w atè. Ann follow paj, ann fè paj la bèl. Ann follow paj la, ann fè paj la bèl. Lè nou fè paj la bèl, li fè m byen. Depi m al konsilte m pou yon grenn moun, li pa follow paj mwen, m ap mete l atè. E konsa, m tou di kondisyon an. Ann ale bèl madam, kòman w ye? Bonswa Darline, mwen so sorry pou sak rive w la. Li son vrèman son sad story li ye, but vrèman son bagay ki se pou baw leson nan lavi a, pa janm kouri sou yon moun vit. Ou konprann? Pa janm kouri sou yon moun vit konsa, pou w pa gentan fè tout envestigasyon. Son leson li ye pou ou, ou pa ka just gade tout moun ki soti Okay kon move moun, paske papa m son nèg Okay, ki pa janm kite manman m travay yon jou, li bay manman m de bòn, epi tou l bay manman m biznis, e moun k ap travay nan biznis yo, li kite byen pou manman m, li kite byen pou nou, tonton m son nèg Okay, li pran yon fanm ki gen 3 pitit, li okipe toule 3, li bay yon machin, fi a pa t gen kay, li bay fi a kay, e jis pou kounye a li avè fi a, li okipe fi a, li peye tout bil. So e pa tout nèg.